La, nou te soti la, nan estasyon an, nou al Okay. Nou rive nan Matisan, nèg yo fè nou monte anndan, anndan. Lè nou rive sou tèren an, yo fouye nou, yo mete machin nan kanpe, yo fouye tout moun. Yo pran tout sa k sou tout moun. Mwen menm, men sèl sa m sove. Ki te kenbe nan men m, lè m ap soti, m soti konsa. E li m sove. Tout moun, bous yo, telefòn, bous, telefòn. Tout rete nan men nèg yo. On grenn polisye ki te nan machin nan, li tire, sèl grenn polisye a ki rete kote machin, kote yo te rive fè nou, bay polisye a li menm menm, nan tonbe tire, tonbe tire, dènye grenn katouch ki rete a, li fè tèt li kado l. Men misye te gentan fin tire premye grenn nan, apre sa l rele madanm ni. Li di madanm ni, jodi a m pap tounen non, pase m pap, m pap mouri konsa. Se zafè dènye grenn katouch la l bay tèt li. Apre sa, lò fini nèg yo rale l, mete l atè, nou tout fin desann, yo rale l met atè, yo tire l, yo krible l, yo fè l fè paswa. Sèl li k ret anlè a. Apre sa, nou tout ki te nan machin nan, nou tout tounen. Mwen menm, m tounen ak sèl sa sèlman. Men nou pa gen blese bò kote pa nou. De blese k genyen, men se zam pa polisye a k blese yo. Ki kote nan Matisan sa rive? Non, m pa konn Matisan byen. Bènadèt menm. Ou te nan machin nan tou? Wi. Ebyen vin fon ti pale avè nou. Ah, bon, m fè yon pakèt defisi la, men yon ti deklarasyon m genlè pral bay anndan, wè si yo te ka ede m. M achte yon invètè, men, pou 220 dola ameriken. Yo pran l. M achte yon regilatè pou 140 dola ameriken, yo pran l. Bon, m achte yon valiz yè, yo devide tout rad mwen atè nèt. Yo pran valiz la, menm valiz la yo pran. Yo pa kite anyen pou mwen. Yo vide rad la yo atè anba machin nan. Sèl sa m jwenn la. Nan ki konpayi ke nou t ap vwayaje la? Voix des Anges. Bis Voix des Anges. Donk kijan eta sante a ye kounye a mantal la? Bon, monchè, li pral fè efè sou mwen, men li poko fè efè a vrèman. Men m konnen Sa rive vè kilè? Vè 7 è a la, 7 è. Zòn 7 è edmi, paske 7 è nou sot la, e menm 7 è a nou rive Matisan, yo pran, yo tou pran bis la. E pandan m chita dèyè, m wè yon moun ap rale bis la, epi kounye a m ale m leve tèt mwen, m di m wè yon moun ap rale bis la. E lè m gade m wè nèg ak manch long sèlman. De blese ki sòti nan bis la, pou kounye a kote yo ye, yo lopital? Nou pa konnen. Bon, yo genlè al lopital, yo al lopital.